leve la, la, la fè mal. Wi, cheri doudou. Bon, sa k pase? Sa ye, manmi? E w ap akonpaye? Sa ye, zanmi m, prezante sa ye. Bonswa. Ti afè pa m. Ou ka chita, wi. Cheri. Mete w alèz lakay ou ye la, papa. Tèt frèt, manmi. Ebyen, ti jèn, m ap vini, poze w la, manje ti bagay ou la. Talè m ap vini. Pa gen pwoblèm non, Ti Las. Big man, depi sa yo wi frè, kòman ye? Banm ap bouje menm. Kòman ye? Nou poze tèt frè. N ap bwè ti tafya nou. Bon bagay konsa. W ap patisipe avè m? Monchè, li t ap enpòtan wi, paske mwen renmen ti tafya anpil menm. Alèz wi men. Ya. Eskize m wi, m te pran chanpay wi. Pa gen pwoblèm brother pam. Pwofite Valentine nan avè m. Pa gen pwoblèm big man. Ben, retire sa sou ou. Ah, ben, konnen si w p ap kite anyen sou mwen, ou p ap kite nan pòch mwen, alò w ta kite sou mwen. Chita, bebe, relax. Cheri, di m non, kòman w ye, kòman w fè bèl konsa, sa k pase, sa k ap bouyi konsa, sa k fèt menm? Kòman bagay yo ye? Ou konn poukisa m voye rele w la? Poukisa bebe? M p ap la non. Sa k pase? Kote w prale? M prale Ayiti. Kisa w di m la cheri, w pral Ayiti? Sa w pral fè Ayiti bebe avèk tan cho sa menm? M gen kòb ou te ban mwen avan yè a, e sa m fè avè l wi. Sa vle di bebe m, ou pran kòb m ba ou, ou achte tikè avè l pou w al Ayiti pandan ke m pa menm konnen sa? Malèt mwen gentan ranje, e pou sa m voye rele w. Ebyen di m, sa w pral fè Ayiti bebe? Èske manman w mouri? Papa w mouri? Sa k gen Ayiti menm ou pral Ayiti a? Non, m pa vle pèdi 3000 goud prezidan ap bay lan. An! Bebe sa vle di, kouman w achte tikè sa menm pou al a? 900 dola m peye tikè a wi bebe. An! 900 dola? A vle di pou 3000 goud bebe ou depanse 900 dola pou al pran 3000 goud Ayiti? Tonnè kraze m, fanm ayisyèn se djab. M pa vle pèdi 3000 goud non.